rechèch, paske yo gen Wikipedia gratuit sou li, ou pa bezwen entènèt. Se sa k gwo avantaj la, ou pa bezwen entènèt pou l fonksyone. Tout bagay yo sou disque dur òdinatè a. Donk se yon gran ekran k sou mi an. Epi kounye a la menm menm lòt bagay nou pote m pa ko rakonte w, nou pot, m sot pote la 35 videyo pedagojik ki atake, ki fè ke timoun yo ka konprann majè pati difikilte ke w pa kab eksplike konsa, à l'œil nu. Pa egzanp, si w vle montre kòman yon plant grandi, bon, si w di timoun nan se sèv, li pa wè sèv la, ou pa kab montre l. Avèk imaj videyo sa a, ou gen dwa wè ke plant lan vrèman l ap nouri, sèv la ap monte lan plant lan. E se de ti videyo ki dire 2, 3 minit. Enben nou. Se de videyo de demonstrasyon. Demonstrasyon. Donk yon fwa ou fin wè l, se kòm si se yon laboratwa. Ou konnen nou pa gen laboratwa ann Ayiti. Fò n jwenn mwayen pou n fè timoun yo konprann bagay la. Lè yo fin konprann, yo mèt al etidye lan liv la. Ok. Alò, Madam Thomas, genyen 2 pa ki fèt. Dabò, nan asiz nasyonal sou kalite edikasyon yo, yo mande plis nimerik an tèm de rezolisyon. Sa vle di ke fò nou avanse nan kesyon sa a, nan tout entegralite kesyon an, e inite ki okipe l de sa nan ministè a gen gwo responsablite sou do l. Se sa. E answit ou menm antanke reprezantan Ayiti Fiti, nou gen gwo responsablite pou n miltipliye tablo nimerik yo, pou n miltipliye fòmasyon pwofesè yo, Se sa. pou n kapab avanse nan sa. Dezyèm demann ke yo fè, e se yon demann ki te la depi lontan, depi sou Joseph C. Bernard, depi sou refòm Bernard la, men ke nou meprize, ke nou pa konprann, ke nou pa t janm te evalye, paske nou pa t janm te aplike l totalman, se kesyon lang kreyòl la, lang matènèl timoun yo, ansèyman an dwe fèt nan lang matènèl timoun yo. Kouman Ayiti Fiti pral eseye adapte l e atake kesyon sa a pou ke kontni yo kapab vini an kreyòl e yo kapab vini pou timoun yo, nan avantaj timoun yo, pou kapab aprann pi byen? Bon, oke Oscar, kesyon yo anpil, donk repons yo, m ap eseye redui repons yo. Alò, premye bagay mwen menm m ta mete an, m ta di an preyalab, m ta di tout sa Ayiti Fiti ap fè a, li konsidere se on, se kòmsi m ta di w se yon ti antrepriz ki kab mache pi vit ke ministè a, nou gentan kouri pi vit pou nou kab revni, retounen di ministè a, men zafè w. Paske se pou ministè a n ap fè l, se pou peyi a n ap fè l. Se pa pou glwa Ayiti Fiti, paske Ayiti Fiti, fò m kab di w m gen antrepriz mwen, m prezidan asosyasyon an, men se benevòl mwen ye. M pa touche lajan, okontrè se lajan m m ap mete pou m fè travay sa. Paske sa m ye jodi a, ou wè m ap resevwa meday toupatou, m sot resevwa meday Sena an Frans, m resevwa pri, twofe, tout sa m ye, se Ayiti k fè m. Sa vle di sa ou wè m ap pote tounen la an Ayiti a, se nòmalman se sa Ayiti te mete lan mwen, te ban mwen. Donk, m mete sa pou tout spektatè yo, tout telespektatè yo ka konprann, se pa lajan m vin chèche, se randman m vin retounen vin bay. Donk, pwogram asiz la jisteman di edikasyon nimerik la, nimerik la, teknoloji de lenfòmasyon an, nou wè ke l ka fè Ayiti fè yon boom lan pwoblèm kalite, rezoud pwoblèm kalite a. Donk, mwen menm m te di w konsa, pa egzanp, an tèm de materyèl, m te di, m te rete an 2012, m di an 2012 nou resevwa 180 ekipman. Enben an 2013, an jiyè 2013 la, nou sot resevwa 500 ekipman siplemantè ki stoke la a lan Dèlma, ki prè pou yo deplwaye l ankò. Sa vle di 10 depatman, chak depatman gen dwa gen 40 a 50 ekipman ki enstale. Sa pa anpil kanmenm paske sa ap fè an tou 700, un petit peu plus de 700 ekipman sou tout teritwa la. Ou pran yon ti peyi tankou Lil Moris, ki bokou pi piti pase nou, Lil Moris ap mete 8000 ekipman pou l ekipe tout sal de klas yo. Alò ke nou kòmanse an menm tan ke Lil Moris, Lil Moris genyen menm ekipman avè nou. Èske se lantè nou? Èske se, nou rezistan o chanjman kòm. Enben, bon, tout moun rezistan o chanjman, men nou menm nou genyen yon doub rezistans. Nou gen rezistans de moun ki pa kwè. On dirè kòmsi gen de Ayisyen menm ki pa menm kwè lan Ayiti a. Kòmsi lè yo wè bagay sa, yo di l twòp pou Ayiti. Mwen menm m pa wè anyen twòp pou Ayiti. Kòm Ameriken yo di, sky is the limit. Sa vle di, syèl la se limit nou. Ou konprann? M pa konnen poukisa Ayisyen vin yon jan, nou se yon gran pèp, m pa konn poukisa Ayisyen vin pè konsa. Yo pè bagay, yon bagay, alò ke nou menm, ou wè lan tout peyi ki itilize bagay la, malgre tou se Lil Moris avè nou ki pi avanse. Men nou menm, nou twò dèyè Lil Moris. Alò, fò m di w de peyi ki pi byen reyisi, poukisa yo reyisi? Lil Moris, se paske se premye minis lan menm ki pran bagay la an men, epi ki reyini 30 pwofesè avèk konseye pedagojik, li fèmen yo yon kote pou yo travay sou definisyon pwogram nan, avèk èd menm òganis nou menm nou vin avè yo ann Ayiti a. Enplikasyon dirèk Leta a 100% ladan. Ou konprann? Nou menm Ayiti, sa k reyisi l lan, se Haiti Futur, men ki mete l avèk tout lòt patnè, avèk ministè a. Men, fò m di w, ministè a se yon machin ki lou pou w mete an wout. Alò, antre parantèz, Madam Thomas, pa bliye ke kounye a gen yon nouvo minis, Nesmy Manigat, se yon minis ki t ap pwone tip de bagay sa yo nan nouvèl teknoloji kominikasyon ak enfòmasyon. Nou espere petèt genyen yon pa anplis k ap fèt. Enben, nou konte anpil sou li, paske se yon moun mwen konnen tou, se yon moun mwen konnen pou kote modèn li, ki te lan edikasyon tou, m te konnen l depi lè l te ann Afrik. Donk, nou konn diskite anpil sou pwoblèm sa, e m konnen l konn sa kalite edikasyon ye. Donk, volonte politik sa, nou espere ke n ap. Egzakteman. Li konnen trè byen kalite edikasyon an, se pa fè batiman sèlman, se pa fè enfrastrikti mi, se pa bay timoun manje sèlman. Li konnen trè byen ke teknoloji a kounye a, se moman an. Si nou kite revolisyon sa a pase, bon, nou pèdi nèt. Nou pèdi nèt. Dezyèm bagay la, se kesyon kreyòl la. Alò, dezyèm bagay la, se kesyon lang matènèl la. Mwen menm, mwen menm byen plase pou m di w, tout kontni yo, nou yo, nou menm, yo fèt e an kreyòl e an franse. Mwen menm, se yon edikatris mwen ye. M te di w sa lan emisyon an, premye fòmasyon m diplome, m pa t ko gen 20 an, m diplome École Normale Élie Dubois. Se Élie Dubois k fòme m, ki te bon lekòl lè sa a, yo te konn rele l Élie Dufer. Ou konprann? Lè m fin diplome Élie Dubois, m al ansenye lekòl Sen Franswa Dasiz lan primè. M fè 5 an m ap ansenye lan primè. Donk, m konnen pwoblèm kreyòl franse sa a. M konnen m te konn itilize kreyòl la pou m eksplike timoun yo, menm si kreyòl la te yon ti jan entèdi epòk sa yo. Men tout etid mwen fè, tout peyi kote m pase, m al etidye sistèm sa a lan plis ke 50 peyi, sistèm edikatif, m sot o Benen la a resamman, m al gade, e tout kote, tout espesyalis di w ke lan lang matènèl yo fè prèv, si w kòmanse toudswit ak timoun nan, byen bonè, depi l tou piti, depi klas matènèl, lan lang manman an pale an, ti lang timoun nan konprann nan, timoun nan non sèlman l pa, se pa vit sèlman l aprann non, se ke li anfòm lan kò l, li pa konplekse, ou ba l yon sòt de zouti pou li egziste lan li menm, li pa wont manman l ak papa l, li pa wont kote, li pa wont. Donk, ou mèt aprè ansenye l menm de twa lang etranjè, wi. Ou konprann? Fransè se yon lang etranjè li ye pou nou. Menm si nou di nou frankofòn, men nou plis frankofil ke frankofòn. Nou renmen fransè, men fransè a nou pa pale l. Nou pa pale l depi lan. Donk, mwen menm, mwen wè ke se pou m konprann paran yo. Paske lè nou di sa, lè nou di direktè lekòl yo sa, yo di n, o, madanm, pa di bagay konsa non. Paran yo ap retire timoun yo lekòl la wi. Men menm, paran yo se pa kreten yo ye. M konprann yo, yo gen, yo lan enterè pitit yo. Paske yo wè ke moun ki pale kreyòl la, jan yo metrize l. Men nou menm fò nou gen pedagoji, piske se pedagòg nou ye, lè n mennen yon pwogram konsa, fò gen pedagoji. Fò nou fè paran yo wè, mwen menm m ta envite moun al la Montagne de Jacmel, m ta envite minis lan menm al la Montagne de Jacmel, al wè kote timoun 5 an ap pale fransè, alò ke ansèyman an fèt an kreyòl. Timoun 5, 6 an kounye a, yo pale fransè a paske nou devlope kou fransè a tou avèk son, avèk imaj. Nou devlope kou fransè, kominikasyon oral. Donk sa fè ke timoun nan, lefèt ke l rantre, l kòmanse pale an kreyòl la, li fin alèz, li fin konprann. Ou mèt ale lan fransè a. Bon, yo ansenye ata anglè la Montagne. Gen de lekòl timoun nan kòmanse kou anglè a, e l pale anglè a, li vin pale anglè avè w. Sa vle di timoun nan pa gen pwoblèm lang sa a non. Se granmoun yo ki konprann ke si w pale anglè e kreyòl avèk fransè a, timoun nan ap melanje, timoun nan, non, timoun pa gen bagay konsa. Men m konnen nou te gen yon kolaborasyon avèk Kopivit L'action Sociale atravè Jean Marie Tardieu. Egzakteman. Kouman sa ye an tèm de kontni? Paske nou sanble nou gen de pwodiksyon ke n ap fè. Enben sa mache byen, jisteman. Donk okontrè, nou gentan, gras a yon pri, nou te soti yon premye pri, m pa konn si m te rakonte nou sa. An 2012, nou te fè yon, nou te konkouri, nou te patisipe a yon konkou, USAID, epi Ostrali tou, e ki te bay yon, te gen 75 peyi ki te patisipe a pri sa a, te gen 450 dosye y analize, nou soti loreya. Avèk, e nou te fè konsòsyòm nan avèk EZI, École Infotronique d'Haïti, ke Patrick Cartier ap dirije, epi avèk Fier Haïti, donk Kopivit Action Sociale. Monchè, nou sòti avèk Haïti Futur. Kòm nou te sòti premye pri, yo te ban nou yon gwo rekonpans. Donk lajan, tout lajan an, nou vèse l lan EZI e nou devlope yon ekip k ap fè kou kreyòl menm pou tablo nimerik la. Donk EZI menm, Kopivit menm menm gentan fè yon liv kreyòl matematik avèk kou nimerik ke nou itilize yo. Donk, gon yon liv ki gentan sòti a 10 000 egzanplè. Okontrè, m felisite ministè a, paske ministè a gentan sibvansyone 8000 egzanplè pou ke moun yo kab achte li. Donk, se yon kaye degzèsis. Ok, alò, Madam Thomas, m konnen lè m ap pale avè w, sa pa janm fini. Men, rapidman, piske nou oblije fini, se 30 minit nou te genyen, èske ou kab di nou, an tèm de pèspektiv, kouman ou wè avansman an pa rapò a rezilta pozitif ke n ap pede jwenn yo? Kouman ou wè pèspektiv yo ye? Èske ou rete trè konfyan? M konnen ou menm ou se yon moun ki trè pozitif. Wi, e ou toujou pozitif. Kouman sa ye nan mwa, nan ane k ap vini yo? Bon, mwen menm, mwen kwè ke, m di w ke lan ane sa a, pa egzanp, menm ane 2014 la, nou gen dwa rive sou 700 ekipman enstale. E yon pwen trè enpòtan ke m pa, m ap sinyale nou, se ke bòn nouvèl la, gon bòn nouvèl pou m ban nou, pou nou ka kontan tou, paske yo bay twòp, twòp movèz nouvèl nan peyi sa a. Bòn nouvèl la, se ke pral gen 500 lekòl la ki pral ekipe de pano solè pou fè fonksyone tablo nimerik yo. Lan pwochen jou yo, n ap tande nouvèl sa a, e paske Bank Mondyal ap vini avèk Ministè Travo Piblik, Ministè Edikasyon Nasyonal, avèk Elektrisyen San Fwontyè k ap sot an Frans. Donk nou gen yon gwo pwogram la a pou yo enstale elektrisite lan lekòl yo, pano solè. Donk pwogram nan m optimis, gade, m afon ladan, e mwen kwè ke si nou kenbe yon pwogram konsa lan 10 an a venir yo, pou n enstale, paske nou gen plis ke 16 000 lekòl fondamantal. Lè nou pale de 700 lekòl, se yon ti bout li ye. Men, se ankò, fò nou kòmanse kèlke pa. Donk, nou deja, mwen menm, mwen afon ladan, mwen gen moun anpil ki kwè ladan tou, menm si gen kèk septik, nou gen anpil moun k ap ede nou sou pwogram nan. Epi yon lòt bon nouvèl, se ke kounye a, Edikasyon Nasyonal an Frans adopte pwogram sa a. Donk, e y ap devlope anpil kou ke nou menm nou p ap bezwen devlope, nou kab adapte yo. Donk, nou gen anpil kou, menm pou fòmasyon pwofesyonèl, en. Ou gen Académie de Versailles k ap devlope anpil kou pou fòme lan tourism, lan plonbri, lan yon pakèt kou konsa. Donk, nou gen dwa fè yon pakèt efò. Wi, san nou pa bezwen pase nou pa bezwen pase pa, nou pa bezwen pase pa bourik lan pou nou rive lan avyon an kounye a. Nou gen dwa pran djèt la. Ann pran djèt la dirèkteman. Ok. Madam Thomas, se te yon plezi. Pa bliye Radyo Edikativ ap sipòte pwojè sa, ap sipòte tip de pwogram sa yo. E a chak fwa nou fèt pou n vini pou n bay telespektatris, telespektatè yo rapò de sa k ap fèt e de avansman pwojè a. Se te yon plezi pou n te resevwa w nan emisyon Aksyon. M ta renmen menm pwochèn fwa pou nou ta yon kote kou la Montagne de Jacmel, kou Ozabriko oubyen Kanperen, ou Fon Jan Nwèl, pou nou dewoule li pandan lekòl la ap fonksyone, pandan timoun yo ap travay sou tablo nimerik la, oubyen Lenbe, oubyen nenpòt ki kote, paske se yon bagay mèveye, se yon bagay ekstraòdinè. Bon, mwen menm m pa ka rete. Ou wè m pa ka rete ankò, mwen wè fò tout timoun ayisyen ta gen bagay sa a, menm lan tout kan, tout kote. Menm andikape yo tou, mwen wè ke fò n ta mete tout bagay sa yo. Fò n pa bliye pesonn. Ou wè tablo nimerik la se yon bagay ki ka inifye pèp ayisyen pou pa gen de lekòl de lòt nivo. Ou konprann? Lekòl a 10 vitès. Lekòl a 10 vitès la, kounye a la nou pral enstale pou Sen Lwi Gonzag, alò ke Lamontany gentan lan pwogram nan. Vwala, mèsi bokou. Egzakteman, egzakteman. Mèsi anpil Oscar. Mèsi anpil Radio Éducative epi kontinye bon travay sa. Lang nou an li bèl, li bon, li fò, li ka di tout bagay, ann sèvi avè l. Ti lang kreyòl se lang papa n, ti lang kreyòl se lang nasyon an, fò n ka pale kreyòl. Ti lang kreyòl se lang manman n, ti lang kreyòl se lang papa n, ti lang kreyòl se lang nasyon an, fò n ka ekri kreyòl. Radio Éducative, la tribune de l'éducation. Natirèlman, n ap swete Madam Josette Brufat Thomas bon siksè nan demach sa a. Nou swete Leta ayisyen konprann nesesite pou nou fè pa jeyan sa a avèk itilizasyon zouti nimerik yo nan aprantisaj la. Radyo Televizyon Edikativ ap kontinye akonpanye Haïti Futur, menm jan ak anpil lòt enstitisyon k ap travay nan sans sa a pou transfòmasyon sistèm edikatif ayisyen an. Vwala, medam, mesye, se sou nòt sa a n ap boukle edisyon jodi a. N ap remèsye w pou atansyon w. N ap ba w randevou pou yon lòt emisyon Aksyon Edikasyon sou menm chèn sa a nan menm lè a. Se te avèk ou Hernan Lustin Pierre. Au revoir.